Ok guys, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se kèlke zanmi ki ekri m, ki di m yo ta renmen fè prevansyon pou le moman, sitou pou le moman kounye a la, paske moman lari an frajil. Donk, pafwa y ap soti nan lari, yo lakay yo, yo ta renmen pou yo ta pran ti kal lalwa. Men, bagay ki rele lalwa, li amè. Yo konn konsekans li, men amè a. Donk, mwen menm, le maten lè m bwè, lè m bwè yon ti kal lalwa, m pa pral di yon gwo bout, m pa pran gou l. Mwen pa pran gou l. Gen teknik ou mete l nan bouch ou, ou pa pran gou l, paske lalwa pa yon bout vyann, lalwa pa yon grenn banana, kòmsi tankou li dous, w ap annik manje l, ou gen yon bon mòso vyann, non, lalwa pa konsa. Li diferan. Donk, pou n pa pale anpil, mwen pral bwè yon ti bout. Apre m fin bwè l, m p ap jete l, paske lalwa mwen menm, mwen konsidere l kòm sa. Paske li enpòtan pou mwen. Paske m ap soti nan lari, m pa itilize gan. Paske si m ta itilize gan, fò m ta annik nenpòt bagay, fò m ta gentan retire l mete yon lòt. Paske jan m wè moun yo fè l nan lari an, mwen m pa ka fè l konsa. Pou m ta mete mask. Non. Avan m soti, mwen bwè yon ti bout. Rès la, mwen pase l. Ou konprann? M pase l, m pase l tout kote. M pase l tout kote, m pase l. Menm kou wè lamè a, m pase l nan bouch mwen. Ou konprann? Donk, paske nou menm fi, nou toujou gen entansyon niche po bouch. Si ou abitye mete fa, ou pa pede niche po bouch ou. Men, si ou pa abitye mete fa, w ap toujou niche l. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Donk, mwen deja gen, m pa pral pede, m pa pral montre kouto a. Nou konn bagay yo. M ap pran, m p ap menm, m pral pran demi ladan l, men demi ap sere paske m pa pral gaspiye l. M ap pran demi nan sa a. M ap pran yon ti bout. Li deja lave, wi. Ok. M ap koupe l an de. Boum! Wè. E sa moun yo pa vle a. Nou reziye nou. M ap pran yon vye ti mòso ladan l. Ooh! Sa se dlo mwen. Nou pral ouvè li. Ti kal sa ki amè anpil la. Ou ka lave l avan w bwè l. Mwen, m ap just vide yon ti gout dlo sou li. Nou konprann? Wè? Glise! Ok, sa se dlo m, sa se lalwa m. Nou pare? Èske nou pare? Èske nou pare? Èske nou pare? Sa se dlo m, sa se lalwa. An premye pozisyon, mwen pran dlo a. M desann li. M pa pran gou lalwa ladan l. Si w santi li poko byen desann, ou ka pran yon ti dlo toujou. M pa pran gou lalwa a. Ou konprann? Kounye a, rès sa ki rete a, mezanmi, si m ap di w sa, ou p ap kwè l. Men si w wè l, w ap kwè l. Ok? Ann ale avè m. Lè m di nou, mwen menm mwen pase l tout kote paske lè m nan lari an, mwen pa gen kach ne. E menm ke yo te fè m kado l, m pa bezwen l paske m pa, li pa bon mwen. Mwen menm, menm ke nou ta wè yon mak, yon ti bouton parèt, ou p ap wè ti bouton an nwa. Nou wè? Ou wè gad yon ti bouton mwen gen la. Ou p ap wè l nwa. Si w konn sa k fè sa. Sa w wè m ap pase a la. Li pa nwa. Ou konprann? M ka fèmen zye m. Konprann? Konprann? Nou fini. M ka pase li nan po bouch mwen. Li amè se vre. M ka pase l nan po bouch mwen san pwoblèm. M p ap ba nou manti. Ok guys. Ou wè? Kounye a la, mwen prè pou m soti nan lari. Mwen prè pou m soti nan lari. Ou konn sa k fè sa? Mwen mete mask. Mwen mete mas. Lè m soti nan lari, m pa pral pede pale a moun. Dayè kounye a la, yo bay 6 mèt pou moun rete avèk yon moun, 6 mèt. 6 mèt, 6 mèt byen long. Ou ka jis byen lwen, mwen menm mwen jis byen lwen. Donk, m pa pral nan lari, m pral pede pale. Non, kounye a la, tè a glise, w ap mache, se konn kote w ap met pye w. Kounye a la, m ap soti nan lari an, mwen soti konsa. Mwen soti konsa paske vizaj mwen pa gen anyen la. Wè, li pa gen anyen. Sa yo pral rete yo sèch. M soti nan lari an konsa, ou pa wè m met mask. Mwen, mwen mete. Kounye a la, lè m rantre lakay mwen, m lave men m. Kounye a la, m pran dlo. Mwen lave vizaj mwen. Fini m fin lave vizaj mwen. M fini wi. Demen si Dye vle lè m ap soti ankò, m fè menm tenyen an. Demen si Dye vle m ka ap soti, s on sitwon mwen pran. Sa s on vè, li ka yon jòn. Gen dwa se jòn nan w gen, mwen m se vè la m gen. Tout mache. M pran yon sitwon, mwen koupe l, mwen pase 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 l. M garanti w, w ap santi w byen. Ou wè lè w nan lari an, lè w pa gen anyen nan vizaj ou, on dirè ke ou santi vizaj ou ap pike w. M pa konnen si nou fè remak la, gen moun ki gen dwa pa fè remak la, men panse a tèt nou. W ap wè lè w nan lari, ou santi e kòmsi ou gen vizaj ou ap pike w. Men, si w pase yon moso sitwon avan w sòti, si w pase yon moso lalwa avan w sòti, lè w rantre lakay ou, w ap santi w, w ap santi vizaj ou yon lòt jan. Ok? Mèsi pou videyo a. Mèsi pou ou menm ki pral gade videyo a. Mèsi pou ou menm ki pral like, ki pral abòne. Mèsi, ok? Mwah.